Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Danyèl chapit 1 vèsè 8. Danyèl te pran desizyon nan kè l pou l pa t manyen ni manje ni diven yo sèvi nan palè wa a, pou l te kapab toujou nan kondisyon pou l sèvi Bondye l la. Se konsa, li al jwenn kòmandan nèg konfyan wa a, li mande l pèmisyon pou l pa oblije l manje manje sa yo. Tit meditasyon an, Pou gen yon enfliyans de Bondye. Ou pa bezwen enpòtan nan je lemonn pou enfliyan non. Atravè egzanp ou ak temwanyaj ou, ou ka ede lòt moun konprann kiyès Kris la ye ak sa sa vle di viv pou li. Sent Ekriti yo genyen anpil egzanp sou moun ki kite yon pakèt enfliyans nan jenerasyon yo. Youn nan yo se te Danyèl ki te gen yon enfliyan de Bondye, pa sèlman sou zanmi l yo, men tou sou wa yo. Menm lè li te jèn, li te angaje l pou l obeyi lalwa Bondye a. Se poutèt sa, lè yo te ofri l manje sou tab wa Babilòn nan, li te mande manje vejetaryen pou respekte restriksyon dyetetik Jwif yo. Angajman li anvè Bondye a te pi enpòtan pase pè vanjans, paske li te rejte pwovizyon wa a. Epi Bondye te pwoteje Danyèl lè l te ba l favè sipèvizè l la. Malgre ke pifò nan nou p ap gen menm opòtinite pou enfliyanse lidè mondyal yo, men egzanp nou yo ka gen anpil enpak sou espas swa kote n ap travay, nan kominote n ap viv, nan kay nou, nan kongregasyon nou, nan peyi nou, oswa nan jenerasyon k ap vini yo. Menm jan ak Danyèl, yon egzanp Bondye baze sou obeyisans pawòl Bondye a, paske li se sous sajès. Nan yon mond touman, lapèrèz ak ensètitid sekwe, konfyans nou nan Bondye a kòmande atansyon epi enfliyanse moun ki bò kote nou yo. Ke Bondye beni nou.